N ap di bonswa a tout moun. Se yon plezi pou nou menm maten an, pou nou kapab mete popilasyon an okouran de DAPP la, avan ke nou te vini alatèt de pakè a e aprè ke nou vini. Nou konnen ke youn nan prerogativ ke nou genyen se trete de dosye, de dosye ke lapolis voye pou nou menm, e nou gen kòm obligasyon pou nou kapab respekte la detansyon prevantiv. E trè souvan, yo pale de detansyon prevantiv pwolonje, se paske tou senpleman li konn pwolonje e sa fè akwo a lajistis an li menm. Nou la pou nou respekte tou lè preskri lego, tou sa lalwa di. E sa fè ke nou estime nesesè pou nou mete popilasyon okouran de kèk sitiyasyon ki pase. Nou konnen ke mwen menm, sa fè, jodi a fè m 2 mwa egzakteman depi ke m pran fonksyon de komisè di gouvèneman e m vin twouve de dosye. Nou sonje, mwen menm, lòske m fin prete sèman, premye bagay ke m fè, se ale nan DAPP la pou m kapab gen yon ide de popilasyon kaseral la. Efektivman, m te gen ide a e lendi, paske sa te pase vandredi, e lendi m vini, m eseye pran dosye yo pou m kapab wè sa k pase. E m te rankontre de pwoblèm, de difikilte ke m te dwe korije imedyatman, e sa fè ke genyen, nan espas de 2 mwa sa a, plizyè moun ke m lage. Lage an tou 26 moun, 26 moun, e ke n ap pral repati 26 moun sa yo pou nou di kòman nou lage. Se paske lòske nou te rive nan DAPP la, nou konstate ke genyen moun ki nan prizon men ki pa gen dosye. E lòske yon moun nan prizon, li pa gen dosye, pa gen dosye nan pakè, se yon moun ki gen anpil chans pou l donnen nan prizon an. E nou menm, nou pa vini pou sa. Lòske yon moun nan prizon, il fo ke li sibi yon pèn pou sa ke l fè a. E selon sa lalwa deside, l ap fè yon ti tan e aprè pou l al lakay li. Men lòske moun nan nan prizon e ke li pa genyen dosye nan pakè pou ke komisè a kapab fè swivi a, ben moun sa y ape bliye li kareman. Dezyèm bagay, se ke genyen de moun ke yo repwoche yon enfraksyon nan dosye ke lapolis voye e nan prizon an, li gen yon lòt kalifikasyon. M ap pran yon egzanp. Yo kapab pran plizyè moun, pa egzanp, nan arimaj, e lòske yo rive nan DAPP la, yo mete pou yo asosyasyon malfetè. Donk, m te estime ke se yon bagay ki pa lojik ditou, e paske kalifikasyon an, yo chanje li. E twazyèm gwoup de moun ke m te rankontre, se de moun ki nan prizon, gen yon dosye nan pakè, sè vrè, men dosye a pa ale okenn kote, li pa ale nan kabinè, e pa gen komisè ki sou li. Donk, m te estime ke fò ke m aji, e m te aji, lòske m te kapab pran dosye sa yo an konsiderasyon e elaji moun yo ki te nan prizon. Nou genyen lòt moun ki lage, se pa desizyon de jistis. E gen yon moun ki lage, se apati de yon òdonans de non-lieu. Nou gen moun ki lage apati de òdonans dwayen an, lòske avoka ke moun sa yo genyen egzèse yon rekou, fè habeas, se ke dwayen an te estime ke apati de lalwa ke moun sa yo fè twòp tan nan prizon, alò ke yo poko janm prezante devan jij natirèl yo, li te estime ke yo lage, e kòm mwen m pa ka fè obstak a la jistis, m lage yo. Genyen lòt moun tou, se apati de yon rekèt an men leve ke yo te adrese a jij enstriktè a. Desizyon sa a, pakè pa gen okenn rekou kont li menm, donk nou te lage moun sa yo. Donk, se sa ke nou twouve nan DAPP la e ke nou te oblije aji. E gen lòt sitiyasyon, gen plizyè moun ke nou gen dosye yo la. E sa ki yon ti jan boule, se ke nan de dosye, genyen 6 moun, ou twouve genyen 4 moun ki lage, epi ou twouve gen 2 moun ki rete la, alò ke ou wè enfraksyon ke yo repwoche yo a, pa egzanp, twouble a lòd piblik, se yon kontravansyon, alò ke moun nan genyen 15, 22 jou. Donk, fòk yo lage sa, fè ke moun sa yo, m lage yo. Donk, m te teni a mete okouran popilasyon an, paske gen moun k ap di ke komisè a ap lage. Wi, fò m lage, paske mwen menm, m pa la pou m kapab kenbe moun enjisteman nan prizon. Lòske dè zerè te pase yo kenbe moun nan nan prizon, mwen lè m vini, fò ke m korije erè a. Donk, se nan optik sa ki fè ke genyen 26 moun ke mwen mete deyò e m te teni a mete popilasyon an okouran pou ke yo gen enfòmasyon sou kalite moun ki nan prizon e kòman yo te fè nan prizon e poukisa mwen m lage yo. Mèsi bokou. Monsieur le commissaire du gouvernement, yo lye fonksyon w lan, nominasyon a yon djòb politik. E, pa egzanp, gen de militan politik ki, atravè rezo sosyo, atravè entèvyou ke yo bay, fè konnen ke yo ta jwenn, gen de manda ki emèt kont yo menm, men se yon bagay ki pirman politik. Kisa w ka di sou dosye sa a patikilyèman? Se vre, lòske ou komisè di gouvèneman, li gen politik ladan li, men yon komisè di gouvèneman, se dabò, se yon moun ki la pou fè aplike lalwa, ki la pou fè respekte lalwa. Yon komisè gouvèneman pa ka mete manda dèyè yon moun k ap aji, dèyè yon moun k ap travay nòmalman, dèyè yon moun ki respekte lalwa. Moun ke yo mete manda dèyè yo, se de moun ki pa respekte lalwa. Efektivman, nan jounen 14, 15, gen anpil kas, gen apeprè 52 vit machin ki brize. Donk, komisè gouvènman an, antan ke reprezantan de la sosyete, il fo ke l aji. Donk, si gen manda ki emèt, e manda sa yo emèt kont moun yo ki kraze vit machin yo. Paske nòmalman, vit machin yo pa t kraze de yo menm, se de moun ki kraze yo. E si gen moun ki viktim ki pote plent, il fo ke komisè gouvènman li menm li aji. Dakò, mèsi bokou, mesye le komisè. Ok, mèsi bokou.